Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Sa depan de lè w ap gade l la. M ap mande w pataje videyo a, abòne avèk paj la pou nou ka ede m grandi paj la. Si nou renmen videyo m yo, si videyo m yo itil nou, menm si yo pa ta itil nou, pataje l. Li gen dwa itil yon lòt moun, ok? Jodi a, kòm nou wè tit lan, nou gentan gon ide de sa m pral pale an. Mwen vin montre nou kòman nou ka postile nan IFE, ki se Ingreso Familiar de Emergencia, ki se kòb gouvènman bay e pa rapò a pousantaj Registro Social de Hogares lan ba ou an, bay de ou an e pou moman karantèn nan, ok? W ap annik moute sou Google sèlman, epi w ap make IFE, jan w wè m make l la. Epi w ap pran premye opsyon an, l ap moute konsa, w ap annik pran premye opsyon an. Epi l ap parèt konsa. Pa bliye, postilasyon an kòmanse de 8. E li kòmanse 8, jodi a 8, epi 18 me ankò. Ok, sa se yon lòt postilasyon paske premye postilasyon an li te fèt an mas, m kwè, oubyen an avril, m kwè. E kounye a, yo te vin fèmen l, apre sa yo reouvè l la an me a, kòm nou wè l make anlè a. Men si w enskri deja, ou p ap gen bezwen enskri ankò. Men se pou moun ki poko enskri, dakò? La, e y ap mande w jou tou, nou konn sa deja, dat nesans moun nan, n ap mete l. Mwa, ane. Apre sa, n ap mete nimewo dokiman. Nou konnen nimewo dokiman, se nimewo ki kòmanse pa 602 ou 601 nan kanè w la, ok? Ok, m fin mete l. Nou konnen se enfòmasyon pèsonèl li ye. Yon moun gen dwa konn dlo tou, li pa sipoze konn nimewo dokiman w. Apre sa, lè w fin mete l, w ap annik klike sou ti kare a. Epi tou anba, w ap annik klike sou solicitar. Men si w pa vle fè tout demach sa yo, ou gen clave única, ou ka annik klike la sou clave única, ou mete RUT ou, ou met clave a, epi tou dja tout bagay monte. Epi w voye l ale. Epi yo ba ou fòma sa. Ok? E RUT moun nan tou la. Yo mande w correo a. Epi m ap ekri correo a. Yo mande w ekri correo a ankò. Yo mande w ekri l ankò. M ap ekri l. Yon ti pasyans. Ok. Lè w fin ekri l, ou monte l, ou mete nimewo telefòn. Ou mete nimewo telefòn nan ki se 9. Ok. Lè w fin mete l, èske nimewo a ok? Ou monte toujou, epi tou yo make la, el jefe de hogar tiene cuenta bancaria. Yo mande si chèf fwaye a, mezon an gen cuenta bancaria. Epi li tou make si, ou kite l si e non, ou mete non. Epi tou la yo mande w non bank lan. Banco Estado. Yo mande w tip de cuenta. Ki tip de kont li ye, m pran cuenta RUT. Sa se deklarasyon, ou ka monte l epi tou ou klike la, epi tou ou voye l ale. Ok. Wè la yo di w, hemos registrado tu solicitud. Yo di w yo anrejistre solisitid ou a. La yo make descarga de tu. comprobante. Si w vle deskarga l, ou deskarga l, si w pa vle, ou pa deskarga l paske y ap voye mesaj ba ou pa email. Ok? La, kote k make anba comprobante a, yo mande w si w vle wè oubyen modifye e kèk bagay. E bay pou bank ou an, èske, pa egzanp, si w fè yon erè, w ap annik klike sou mis pagos, epi tou y ap ba ou l pou w korije l, dakò? Se te tout sa, li pa difisil, byen fasil, men m toujou renmen fè ti videyo yo, paske m konnen gen moun l ap itil, dakò? M ap mande nou, pa bliye pataje videyo yo, silvouplè, epi abòne. Lè sa nou ankouraje m, lè gen lòt bagay toujou pou m fè videyo. Dakò, pataje l. Ou gen dwa te konn sa, men yon lòt zanmi w gen dwa pa konnen l, yon lòt moun sou Facebook lan oubyen sou YouTube lan pa t konnen, nou pataje l. Dakò? M swete n ap fè sa. N ap wè pou yon lòt videyo. Tchaw!